Yon gwo bout salitasyon avèk tout fanatik Wilmix Prod yo. Kòman nou ye? Jodi a nou pote yon bon nouvèl pou nou. Nouvèl lan se kisa l ye? 8 mas k ap vini la, nan okazyon Journée Internationale des Droits des Femmes nan, Lanmou Ayiti e Wilmix Production, yo gen yon aktivite ke yo pral òganize kote ke yo pral onore kèlke aktris nan 2 pwodiksyon sa yo. Pou aktivite sa fèt, nou p ap kapab envite tout moun, men kanmenm, nou swete genyen 20 fanatik ansanm avèk nou nan aktivite sa. 20 premye moun ki ekri nan kòmantè I love you Wilmix, dè ke yo lage live lan, y ap kite nimewo telefòn yo yon fason nou kapab kontakte w pou patisipe ansanm avèk nou. Aktivite sa ap fèt dimanch k ap 8 mas 2026 a 3 zè PM nan El Rancho. N ap tann 20 moun ki premye ekri I love you Wilmix yo anba live la.